Sa k ap fèt tout fanatik men sa ki atis yo. Jodi a nou vin pataje avè w kòman yo t ap onore Blaze One Orlando nan peyi Etazini pou travay li fè nan rap kreyòl la. E answit Echann Fresh ki anonse li pral gen bagay pou Blaze One e deside bay atis la sipò pa l pèsonèlman paske li rekonèt talan vètè a gen lakay li. Pa bliye, ou sou Men Sa Ki Atis, platfòm sosyal YouTube nimewo 1 pou konn tout sa k ap pase sou atis ke w renmen anpil yo. Si w vizite chanèl la pou premye fwa, pa bliye abone w, like videyo an e kite yon kòmantè pou w pataje opinyon pa w. Ou menm ki abone w deja, verifye adwat bouton s'abonner an, w ap wè yon ti klòch, klike sou li. Si w wè l sou pèsonalize, retire l, mete l sou tout. Se sèl mwayen ou kapab patisipe nan piyay mini telefòn n ap bay chak wikenn yo. Yo pral onore w pou sa w fè, pou sa w fè nan mizik lan, my man. M pa janm wè w, m wè w sa fè 2 jou. Felisitasyon. E y ap ba w plak la. E mwen pou li l wi. Mezanmi, ou vle li l? Ok, e mezanmi, e Blaze One, tande, fò, e, a tout senè tout onè. E pa lè l mouri, e pa lè l mouri pou n ap ba l respè a. Blaze One, èske yo onore w deja ann Ayiti? Yo onore w deja? Si yo onore m deja, sa m fè onore m. E pa moun ki pou onore w non, se travay ou fè ki pou onore w, ki pou fè moun toujou ap pale de ou, ou konprann? Èske yo ba w plak deja? Èske yo bay? Plak konsa deja? Wi, yo ban nou plak konsa. Men ou konnen Desalin te renmen lò anpil. Ou konprann sa m ap di w lan non? So nou menm nou toujou ap atann pou yo ban nou dyaman, pou yo ban nou lò, pou yo ban nou zefir lan plak yo. E sa k fè nou pa gon chanm kay ki plen. Ou konprann zantray? Ban m li sa pou ou. Li l pou mwen. Ok, nòmalman fò m di ke e m pral li sa pou Blaze One, m ta renmen w kenbe l. Mezanmi, oh! Gad on bagay lou. Oh, oh, konsa, kenbe l pou mwen atis. Ou ka kenbe l? So, m pral li sa mezanmi. Blaze One. E Senora LIC, sa pa sa li di. Mizik ou se yon chimen limyè ki pa gen bout. Yon flanbo. Y ap ban m presyon. Si w mouri papa, tout bagay fini. Ok. Non, pa go ahead. Pran mikwo a nan men m si yo kapab. E mizik ou m rekòmanse ankò. Mizik ou Blaze One se yon chimen limyè ki pa gen bout. Yon flanbo k ap klere tout jenerasyon. M dakò ak sa wi. K ap vini aprè ou. E pa manti non. Bon m ale la papa. Si yo ta gen chans pou y ap gade w la. Tankou ban m ale yo t ap ale wi. Hey, e bagay mwen serye m ap di w la, m pa achte figi moun mwen menm. Jenerasyon, jenerasyon ki ap vini yo, ok. Pou sa, Tripotay Lakay deside onore w jodi 4 oktòb 2019 la. Make some noise for that, come on, come on, come on! Mezanmi, ok, Diane, ba yon moun kenbe l, ba yon sòlda. Men, non, pa anba, yo pa ba w ni anba, men. Blaze One kenbe sa, Blaze One. Fò nou onore moun sa yo. Si Desalin te gen chans sa, e pa kite konba mache non. Onore mesye sa wi. Nou pa bezwen onore m mwen menm, y ap chache m yo pa ka jwenn mwen. Blaze One, e sa sa vle di? Senora Elize. Hein? Di yo se kisa? Se non wi. Senora Elize bon non. Ebyen se non misye. I'm sorry, I didn't know bro. So, se yon nèg m renmen anpil, misye sanble m. Mèsi anpil dèske n ban m chans sa pou m onore misye. Petèt se dènyè chans m ap genyen, ou menm tou m konnen. Blaze One, pou tout sa ou reprezante nan mouvman rap la, Ti Chèz Ba Lakay onore w avèk twofe sa a, jodi 4 oktòb 2019 la. Somebody make some noise, come on, come on, come on! Ou menm ki se fanatik Blaze One ki sot gade videyo sa, m konnen ou gen anpil bagay pou w di. M ap evite bay opinyon pa m sou sa, sèl sa m ka di, m renmen jès Tripotay Lakay avèk Ti Chèz Ba fè a. Men apa de sa, kite yon kòmantè pou w pataje opinyon pa w apwopo de fason yo onore Blaze One lan. Blaze One se yon talan jiska prezan ki pa gen okenn anfas, mwen pèsonèlman m konnen ke li merite plis ke sa. Yon lòt kote, nou te gen Echann Fresh ki chwazi fè yon anons nan fason pa l bay fanatik yo. Pou moun ki gen dwa pa konnen kiyès ki Echann Fresh, li se yon atis k ap viv Etazini, li rap an anglè e an kreyòl tou. E nou kapab di, li se youn nan rapè k ap viv nan peyi Tonton Sam men ki toujou rete konekte ansanm avèk peyi l. Echann Fresh deside bay Blaze One sipò pa l e reyalize pwojè ansanm. Yon enfòmasyon ke nou poko vrèman konnen, rete branche n ap gen pou n pote l pou ou byento. E pou moun ki vrèman konn kiyès ki Echann Fresh, lefè ke li kontakte Blaze One sèlman, m kapab di ke atis la pral gen bagay nan men l. Yo, Blaze One. Ye, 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 Sanzave. Sanzave, sa t genyen men, nou pral fout kraze lari a, pale a moun yo. Ayiti sa kap fèt, ou konn sa l ye deja. Vètè l'homme des appareils. Yeah, nou lan building lan tout kote. Konnen l deja. Haïti, à Paris, Miami. Kòman men? Vètè, vètè, Ayiti, kòman nou ye? Kòman nou ye, Ayiti? Nou konn sa l ye deja. Vètè, sanzave. On bagay k ap vini. Bagay serye, bagay serye pral rive la men, moun yo, m pa janm serye, m pa janm sezi konsa men, mete w nan paj mwen an men, pou menm 10 minit, menm 500 moun men, moun yo, on bagay ki fè m prèske kriye men, paske moun yo renmen w anpil men. Ou konprann? Yo renmen w anpil Blaze One. Ou konprann? Yeah, men paske m gen yon bagay, ou konprann, m gen yon bann Ayisyen ki fè bagay rap kreyòl la, m pral gade nèg sa yo, m pral gen anpil tan m ap gade nèg sa yo, yo pa aji a lòt byen, yo pa renmen lòt, ou konprann, so m pral gen yon ane m ap tcheke mizik ou, m ap gade w, but rezon m vle fuck avè w la, men e poutèt ou renmen, ou gen yon bon kè, moun renmen w paske ou gen yon bon kè. Mizik la bon, mizik la kraze, but moun yo renmen w plis ke mizik la, dan yo renmen w anpil. So, nèg konsa, nou pral fè moun yo, nou pral fè moun yo kontan sa nou pral fè. Ou konprann? Men m se yon nèg, depi m di bagay la fò m fè l, ou konprann? Depi m di yon bagay sot nan bouch mwen, fò m fè l. So, moun yo renmen w anpil, so nou pral kraze lari a dan. So, m kontan anpil, ou la, nou pa p di anyen ankò. Nou just pral moutre yo sa nou pral fè. Nou pap di anyen, but moun yo ap tann, moun yo ap swiv, ou konprann, ou konn sa l ye deja. Ou konprann, nou pral fè kè moun yo kontan. Nou pral fè kè yo kontan anpil men. So m ap rele w talè men, m ap rele w, m ap vin kote w, m ap rele w talè. Lè m sot nan live la, but moun yo fuck avè w men, Sanzave, Zoe, nou pral kraze Ayiti, nou pral kraze tout kote ansanm. Respè frè m, Vètè a laparèy. Love man. Ah, yon fourè. E pa kontan m kontan men, misye se yon nèg men, m pral lage kay la sou li, ou konprann? M pral lage kay la sou li, m pral moutre moun jan yo sipoze travay a lòt. Paske, ou konprann, men menm se yon moun, m se yon moun, depi lontan m ap gade yon bann atis Ayiti, m ap gade yo, m renmen yo, m renmen yo, m ap siveye yo, m ap wè jan yo, ki kalite kè yo genyen. Ou konprann, gen yon bann moun, m renmen yo anpil. But misye se yon nèg, kòmsi kòb p ap chanje misye. Menm jan avè m li ye, ou konprann? Depi yon moun e menm jan avè m ou ye, m renmen w. So, m te wè yon satan ki te vin nan paj mwen an, ki te di, ki te, yon satan, e pa, pi fò moun yo, yo konn bagay yo. So, gen yon satan, m pa konn si tifi sa pa t lave kilòt li, m pa konn sa l te gen a tèt li. L ap vin di, oh, Haitian Fresh ap chèche hit. Men menm, Haitian Fresh, ou konn non m? Al chèche konn ki moun mwen ye tande. M pa bezwen hit. M gen hit. Non m se yon hit li ye. M gen 2 chante nan BET kounye la. 2 videyo nan BET. M pa kyè de bagay mizik la. Men m se yon nèg, m se yon nèg. M renmen peyi m. E pa de bagay, ki bagay mizik sa? Ou konn valè moun ki fè hit Ayiti? Bagay mizik sa pa peye non. Pa gen kòb nan bagay sa. Wa pa janm ranje dyòl ou. Dyòl, on ti fi w ye so m pap joure w. M respekte tout fanm nan lemond but pa janm di kaka konsa. Fò w tcheke, fò w tcheke non m. Al tcheke non m pou w wè ki mizik m gen avèk gwo Lil Wayne, Rick Ross. Ou konprann? French like Boosie. Pi gwo moun ki nan mizik nan lemond lan, yo fè mizik avè m. So al tcheke, al tcheke non m, mete respè sou non m. Ou konprann? Si e hit mwen bezwen, m pa ta pral, e pa Ayiti m prale pou m al chèche hit. Ou konprann? Men m renmen peyi m, m bezwen tout moun ki nan rap kreyòl la travay ansanm pou yo ka fè kòb, pou yo ka fè pi, menm gwo kòb kaka nan peyi sa ap fè yo. Nèg nan peyi sa ap fè 50 000 dola, 20 000 dola pou yo fè yon show, epi Ayisyen bay lòt Ayisyen 500, 1100, ou konprann, 1500, ti kaka, ti bagay kòb. So e poutèt sa ou wè m pral chèche Blaze, m pral fè gwo mizik, m pral fè, m pral, nou pral ranje peyi a. Pa gon bagay m bezwen nan men misye. Ou konn sa m bezwen nan men l? M bezwen pou l kontan, m bezwen pou l kontan, pou l ka, menm bagay m fè pou li a, pou l ka fè l a lòt Ayisyen. E sa sèlman m bezwen. Ou pa fè kòb nan bagay mizik sa. So pa anm ouvè dyòl ou ap pale kaka konsa. Ou konprann? Ap vin di, sa kaka te di? Oh, li gade, l al pale avèk Krèk Koko, avèk Paul, atis Polky. Konn sa m fè pou Polky? Polky se yon moun, misye pa bezwen kòb nan men moun non. Misye se yon moun, se mwen, m al lakay misye, misye gen yon gwo kay. M al lakay Polky Ayiti. Polky e pa yon mande l ye. E pa yon mande misye. M respekte l anpil. M al lakay l, ou wè sa m fè, m mete l nan videyo m, epi videyo a, m mete l nan BET. M al lakay Polky menm, m mete l nan videyo m, m mete l nan BET, nan gwo televizyon, m sipòte Polky. M pale a, m pale a Polky toutan. Ou konprann? M pale a moun Polky, tout bagay sa yo. E fanmi moun sa yo ye. Mwen, on nèg m respekte anpil. Ou wè Krèk Koko? Krèk Koko, e kòmsi e sè m Krèk Koko ye. Krèk Koko pa, e pa atis li ye, ou konprann? Se yon fanm ki figi peyi a. So menm avèk Krèk Koko, nou pale nan telefòn toutan, yon bann gwo bagay m ap m fè, m pral fè pou Krèk Koko. M pa mete bagay sa nan entènèt la. Bon, si ou vle m mete l, m ap mete l. M ap mete yon bagay jodi a, si ou vle m mete l, m ap fout moutre w sa m fè pou moun sa yo. E fanmi m yo ye, zanmi m, fanmi m e moun mwen renmen anpil. Bon, moun sa yo e pa bègè yo ye, e pa moun ki mande. Yo pa mande. Atis Polky pa mande, Koko pa mande. Yo renmen m, mwen renmen yo tou. But si w vle m moutre w videyo, nou pral moutre videyo pou moutre nou. Depi w wè m di non on moun nan paj sa a, depi m di w m renmen on moun, m renmen yo vre. E pa bay, m pa bezwen anyen nan men moun, ou konprann, epi yo menm yo pa bezwen anyen nan men m tou. Krèk Koko se yon fanm m respekte anpil. Lè m di w respekte a, respekte l anpil anpil. E figi peyi a Krèk Koko ye. Atis Polky se yon nèg ki travay di, si w wè kay misye, bèl kay. Ou wè videyo a, e lakay misye m te fè videyo a. Videyo sanzave a. Ou konprann sa, se yon moun m respekte anpil. But nèg Blaze One nan, nou pral kraze lari ansanm. M pral moutre nou. M pral moutre nou sa Haitian Fresh ka fè. Sa l, lè l vle fè yon bagay, sa l ka fè. Paske nèg sa, se yon nèg ki sipoze konprann mizik nèg la bon, but e pa poutèt mizik sèlman m vle, m pral travay avèk Blaze One. E poutèt depi lontan moun ap pede di m Haitian Fresh ou menm avèk Blaze One, fè mizik, fè sesi, fè sela, ou wè nou pa janm fè mizik. Si m te vle fè mizik avè l, m t ap fè mizik avè l deja. But misye se yon nèg m respekte, m ap gade depi lontan. Epi m wè l gen bon kè, epi Ayiti, ou konn lè yon moun, lè yon bann moun vle wè yon moun davanse nan lavi a, e konsa misye ye. Tout moun vle wè misye davanse nan lavi a. Ou konprann? So moun konsa, ou konprann, si nou ka met misye pi gwo, ou konprann, lè sa pou l reprezante peyi a, pou l ap fè gwo mizik, epi nan videyo, yon bann gwo bagay, bagay li deja ap fè deja pou kont li. Ou konprann? Kounye a n ap pran l, n ap pote l nan yon lòt jan. Kounye a, pase men menm, yon sèl bagay m ta renmen wè, e lè tout atis Ayiti ap fè 20 000 dola, 10 000 dola, pou nou kòmanse peye yo menm jan nou peye atis isi a. Menm jan, pase depi yon atis fucking sot Amerika, y al Ayiti, nou jwenn kòb la pou yo. Pa fout ban m manti. Bagay serye. Nou jwenn kòb la pou yo. Depi yo soti nan Amerika, y al lòt bò a, nou liche bouda yo, nou ba yo 20 000, 50 000, 30 000, but on gwo non Ayiti nou fout ba yo, nou pa respekte, nou pa respekte moun pa nou. E sanzave m ye, m pa bezwen kòb nan men ankenn moun. Nan men ankenn moun. E sanzave m pa bezwen kòb, but on sèl bagay m ta bezwen wè, Ayisyen, Ayiti kòmanse respekte atis yo.